Deborah! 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 Mami, m antre wi. Mami, w ap dòmi? Mami? Mami, w ap dòmi, peti loupou? Mami? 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 Manman! Mami, bouje non! Mami! Mami! Woy! Manman! Manman! Ou pa bouje ditou. Men m antre wi cheri, men pitit ou wi. Men Deborah wi manmi. Manman! Manman! Manmi! Manmi bouje non manmi. Manmi men pitit ou vini. Manmi bouje non. Manmi! Oh Jezi, sa m pral fè? Manmi, men pitit ou wi, manmi, men Deborah wi, manmi. Manmi, manmi, leve non, manmi, lè w kite m la, nan kisa w kite m, manman? Manman! Moun nan vini, moun nan ta vin chache l la oubyen l ta desann al jwenn moun nan nan lakou a. Ou pa konprann? Ou konn kiyès li ye ou mennen l nan kay la? Li pale kreyòl, m pale kreyòl. Se ayisyen. Non men ou pa konn si, oh. Yon timoun nan pa gen, bon yon timoun nan pa gen defo. Se pa rete l vin rete. Pase l pa vin rete a? Ou wè la gen plas pou granmoun toujou? Gen. Denis stop ok. Sa w fè m la? M pa konnen non. Mwen menm sa m konnen sof ke li pap vin dòmi nan chanm mwen non si l ap fè 3 jou. An m ap mete l kanmenm, sa pa pwoblèm. M pa konprann ou non. Non men se pa posib sa w jwenn yon moun nan lari epi w vin panse l pèdi epi w mennen l la. Si. Pa gen otèl? Si moun nan jwenn mwen nan lari, malchans mwen m pa gen kòb sou mwen. Sa pap fè w plezi dèske yon moun ban m èd li nan sans sa a? Ou t ap kontan anpil. M pa kwè w t ap swete m dòmi nan lari. Men se menm jan an tou, li gen fanmi tou. Antoulèka, w a degaje w, w a degaje w e m pa konnen, makrèl ou kondisip ou m pa konn sa l ye pou ou a. E ou mennen l la, mwen menm gade wè ti ling chanm mwen. Se yon trè bèl egzanp sitou lè wap ede yon moun ki nan nesesite. Moun sa wap ede a non sèlman ou pa konn kiyès li ye e ou ka fèl devni fanm ou, madanm ou, oubyen mesye marye w, sa depan de kiyès ou kontre e de ki sitiyasyon ki reprezante nan lavi w. Se yon trè bèl feyton jiskaprezan la egzanp yo ap byen frape. Anben ann swiv ansanm epizòd yo paske yo vrèman gen anpil leson moral ladan. Sonje ti foto ke m te ba ou an? Ti foto sa w te di m sere lwen an? Kiyès li ye? Men kiyès li ye manman? Sa se manman w li ye. Sa w ap di konsa? Kòman moun nan ye manman m li ye a? Wi se manman w. Manman se ou m konnen wi. Pou mizè w bat ansanm avè m depi m tou piti m potko menm ka fè anyen pou tèt mwen. Ou regle tout bagay pou mwen, ou mete m lekòl manman. Mezanmi sitiyasyon konplike nan epizòd yo. Nou konnen Cyber te ede manman ti dam sa ki se Anabelle nan soufrans e nan sa l te ye a l te chwazi ede l. Ebyen lè Anabelle te fè pitit sa li pa t chwazi pran l paske l te gentan konn ki jan de timoun li ye e se yon pitit familyal. Sa vle di se pwòp tonton Anabelle ki te ansent li ki fè li pa bezwen l. Sa vle di Anabelle vin pa gen yon lanmou pou timoun nan, li pa tanmen gade l menm. Men sa pa moutre ke se pa timoun li pa renmen. N ap wè ke nan feyton an li gen yon gwo jèn fi. Se li menm li rekonèt kòm pitit li, men l konnen l gen yon premye. Ou fin fè timoun nan, si w pa vle kenbe l. Si w vle l ou mèt pran l, si w pa vle l ou mèt jete l. E mwen k t ap pase mizè avèk ou. Manman sa w ap di konsa? Foto a se li menm ki manman. Kote m konn moun nan, m pa konn moun nan ni an pent ni an penti manman. Kote m konn manman e li k manman m. E ou m konnen manman, se ou menm m konnen. M pa gen lòt manman aprè ou menm non. Sa w ap di konsa manman? Manman, ann priye Bondye pito pou geri nou avèk ti foto manman sa. M pa kwè m ap geri non, m rive nan lè m pou m ale paske m pa bon menm. Fatige. Fatige non. H! H! Yon ti gason sa ye la li menm. Oh manmi. Manmi. Talè sa w fè la menm? Kot lekòl la? M pa al lekòl non manmi. M t ap benyen epi H. Menm menm menm. Manman, silans avèk bagay ou a tande, m pral priye Bondye la pou ou pou ka geri. Ki bagay w ap di m nan la? Epi tou ti foto sa jis kote m sere l lan, si m pa t janm panse konnen ke moun ki nan foto sa ta pral di m yon bagay konsa. Mwen panse e kèk moun w ap di m ou te konnen depi long dat. Kòman e li k manman m nan? M poko konprann. Kote w jwenn a bagay sa? Non manman w te lage w nan men m. E men sa w ap fè. Anvan m mouri, ou gen pou moute kapital pou w al chèche yon ti travay. Men foto sa k nan men w lan, piga ou jete l. Se pou l toujou nan men w. Kote w pral travay la, kote w ap pase fò ti foto a nan men w. Kote w pral travay la, menm si yo pa aksepte pran l, fè ti jou chèch pou yo pran w nan travay la. Manman, te kwè m di w ou pap mouri, ou pap gen anyen. Ki tout bagay sa yo w ap di m la? Ou wè m pito, m pito al lave veso pou m ka pran swen w. M pito al fè tout vye bagay m konnen pou m ka fè kòb pou m pran swen w. M ap mennen w lopital, m ap fè w bèl ti vi. Ou pase twòp mizè avè m manman. Ou poko ka mouri, m poko, m poko remèt ou anyen nan sa w fè pou mwen non manman. Kisa w ap di konsa? Se lavi, se Bondye ki vle m ale kounye a m pa wè grandi w non. Epi li di m fè twòp tan, epi l tou deplase l ale. Papi m te gentan pati, pa t gen moun la ki te pou mennen m lekòl la. Kòman l deplase l ale l kite w la? Jan m di w la. Bon sa ti gason sa itil nan kay sa? Tout jounen se manje bwè anyen l pap regle, l pa ka tann ou pou l mennen w lekòl la? E nou ka wè manman tou pral bay pitit lan lespri, li pral voye l al travay nan kapital la kote Anabèl ye egzakteman. Anben, sa montre ke leson moral sa k ap dekri la, li pral gen yon gwo konsekans ladan. Yon gwo konsekans familyal. Imajine w, nou pa konnen kijan Anabèl pral trete timoun sa. E ki se pitit li, li pa konnen. E li pa ka ni kenbe l ni pran l. Ebyen, nou konnen ke chak jou yon moun genyen sou tè a konte. Ebyen, jou dam sa rive, li bay ti pitit la tout verite, li di, antre nan kapital la, al dèyè travay pou w kapab travay. Paske li gentan konnen la Anabèl ye, sa fè l di kenbe ti foto sa. Anben se konsa, ann swiv ansanm. M pa pran nouvèl sa non, ou konnen jodi a m sot kapital, m pa pran nouvèl sa non. Manmi pa bon ditou non sè, manmi pa bon menm menm. Enben sa n ap fè avè li? Kote l kouche an, mwen k ba l manje, mwen k fè tout bagay pou li. Mezanmi, men li genlè gen lafyèv, men kò l cho tou. M pa bon, genlè m prale kite pitit fi m. Manmi pa di sa non. Ou pa prale, ou pa prale. E vre wi, fò m rele Cyber pou m pote pent pou ti gason sa. Alo cheri. Manmi m deplase wi. Met valiz lan anndan mwen tanpri. Alo. Tande non, bon m pote plent pou ti gason nan tande. Ou konn sa l fè? Li pa mennen Dania lekòl la non. M tande oo Dania pran twòp tan pou l benyen, li pat ka tann. M mande w sa ti gason ta pral regle deyò a m pa konnen. Fò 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 fè yon jan pou pale ansanm avèk li wi paske mwen m pap kapab avè l nan kay la. Mwen m pa konn sa w ap di a non, e neve w li ye w ap degaje w pou pale ansanm avè l bon sa w ap di m la. Ebyen ok m ap tann ou, degaje w antre. E vre wi ti gason sa mwen m kòmanse bouke ansanm avèk li nan kay la. Wi cheri, se yon ti maladi granmoun ou gen, ou konnen tout granmoun yo fò yo pase nan sa. M pa bon menm, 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 menm. Wi cheri. Si m ale, m ap kite Debora nan men w pou pran swen l pou mwen. Pa gen pwoblèm, ou konn Debora e zanmi mwen. Nan kapital la, adrès la pou w ale avè l, pou w al mennen l kote l ap jwenn travay la pou mwen, silvouplè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, li antre de bòn men. Li pap gen pwoblèm sa cheri. Se m pa bon menm, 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 menm. Repoze w. Deborah sa wap fè ou pap mennen l lopital? Mennen l lopital deja wi sè. Demen si l prèske pa. Antouka madam Germane m pa konnen m ka retounen la pou m vin wè ou m pap twò rete non. Men kòman mete w deyò. Manmi m ap vini tande cheri. Dakò pitit mwen pa ale lwen non fèt atansyon nan lari. Non ou pa bezwen okipe de sa. Dakò cheri. Fednaelle? Fednaelle? Wi. A pa tab la blanch? M pa travay san m pa sanyen nan bouch mwen. Se pa fòt mwen non, jodi an dòmi twonpe men m te di Depi fè yon bagay pou l. La, jan nap gade epizòd feyton la nou wè ke Fednaelle gentan avèk Lion yon kote l te bal dòmi e yo gentan ansanm se de menm Starber kontre Anabelle nan lari li devni fanm li sa vle di pafwa ou gon moun nan vi w men w pa konn kiyès li vrèman se yon bèl egzanp. E ti frap sa yo sèlman w tap pran. M gen enpresyon se paske Depi pa poko gen mennaj ki fè l konsa. Si w wè l pa ka gen mennaj, ou ka fè youn nan zanmi w renmen avè l paske m sispèk ke l pa gen nèg. Sa son blag. M poko janm wè Depi nan yon mennaj la. Non, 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 pa fè blag sa. Ou konn m pa fè l la. Non, non. Men si. Kòman youn nan zanmi m yo ki li pa. Ou pa pale zanmi w genyen? Non, sa pa ladan. Se yon plezi pou mwen pou m pataje ti istwa sa avèk nou. Wè la, nou wè madanm sa ki gen yon pitit gason men li pa vle fanm sa pitit gason prezante l. Sa se yon gwo egzanp. Yn fwa yon fanmi pa bezwen w, pa fè chyen nan pye l. Sinon tout sa w fè p ap bon pou li. Manje a prè wi. Oh, manje a prè. Ki manje w fè la? Diri sòs pwa legim. Diri sòs pwa legim. Wi. Legim nan pa sale. Ki jan de kesyon sa yo manmi? Ou konnen m konn fè l sale, l pa sale. Men talè èske pou mwen?